Hello, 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 mes amours, se zanmi nou Clement k ap pase di nou bonjou e bonswa sou chanèl la jodi 24 desanm lan. Jodi an, kisa m vin avè? N ap fè yon reveyon, nou plizyè kontribye pou nou fè yon reveyon, so reveyon ap prepare lakay mwen. So mwen vin montre nou kisa n ap prepare pou reveyon an aswè a. Avan m ale pi lwen, m ap di mèsi a tout nouvo abòne m. M ap di nou byenveni sou chanèl la. M ap di nou mèsi anpil avè moun ki pataje yo, ki voye zanmi, fanmi abòne avèk chanèl la. Mèsi, mèsi e mèsi e bizou avè nou. Ok, sa nou prepare jodi an pou reveyon an la. So, nou konn Ayisyen renmen vyann poul. Anpil Ayisyen renmen babekyou. Nou p ap fè babekyou a vyann poul la. N ap fri l. Gen sa n ap mete anba fou. Sa se vyann yo k ap bouyi avèk bon sizann, bon epis fanm ayisyèn fè. Nou ka wè nan blendè a. So, sa se yon lòt vyann ankò. E sa se menm vyann poul la. M tèlman bezwen pou vyann yo byen pran asid, mwen separe l met nan de chodyè. Ok, mes amours, sa pou n ale pi lwen, se vyann kochon. Ki se kòt kochon, isi nou di ribs, ribs. Konnen lang anglè a pa fin bon. Ansanm avèk vyann kochon an pou nou ka fè yon ti griyo. N ap fè griyo, nou gen bannann, bannann jòn, bannann vèt, bannann mi, n ap fè griyo, vyann fri, babekyou, ribs la nou wè m ap bouyi a la, m pral mete l nan yon plato, m pral mete barbecue sauce, blende piman, bwase a barbecue sauce la, fè l byen gou, byen pike nòmal, epi mete anba fou fè babekyou, ok? Fè babekyou avè l epi n ap fè griyo, nou wè. Pou m ale pi lwen, cheri m yo, mwen genyen pwason sa yo. Nou ka wè gwosè pwason an, tèt li gwo menm jan ak tèt Clement. So, pwason sa yo, nou byen tranpe, ki prale anba fou. N ap fè pwason boukannen. Pwason fre pou moun Ayiti yo, pwason fre boukannen. Ok? La, se vyann, krab, kribich ki prepare pou nou fè yon bouyon. Sa se fèy ki rache, lave pou bouyon an. Sa se yon epis m t ap met nan pwason an, ok? Ki gen bon moutad, bon mayonèz. E bagay Clement fè. So, sa se vyann ki pral bouyi pou bouyon an. So, nou konnen se reveyon an, nou pa kòmanse bonè pou sa yo. Krison lave, ok? Nou gen bannann, nou gen yanm, nou gen tayo, nou wè tout bagay yo la, piman dous. Ok? Pou n ale pi lwen, nou gen pwason ki gentan anba fou. Pwason ki gentan anba fou, kote bagay la pou m rale, Jezi? Pwason ki gentan anba fou, se pwason ki te tranpe depi yè, ki te 23 desanm lan. Ok, nou ka wè la, pwason sa yo te tranpe depi 23 desanm. Yo menm ki gentan anba fou a la, k ap bouyi. Ok, guys, ret branche, m ap montre nou tout bagay. Ok, guys, m renmen nou anpil, anpil, anpil. Nou konnen se Ayisyen nou ye, nou p ap bliye kilti nou. Yon 24 desanm pa yon jwèt. Vrèman, jou Nwèl la, se 25 desanm. You know what? So, nou menm Ayiti, nou pa konn si se Nwèl n ap fete, nou pa konn sa n ap fete. Nou sèlman, nou enjoy nou jou 24, nou enjoy nou jou 31. Pa gen afè Nwèl te gentan pase 25 desanm, 31. Baton! Se sa l ye wi, sèlman veye pitit yo k ap tonbe a. Too dark in here. I need to get out. Ok, mes amours, sa se preparasyon nou pou jodi 24 desanm nan. Sa se pikliz, nou vrèman fatige, nou kite l nan sa. Se bannann peze, bannann jòn. Sa se youn nan pwason yo toujou. Nou kite sòs nan sa. Sa se yon ti griyo bannann, sa se vyann poul. Sa se vyann poul anba fou, sa se barbecue kochon. Sa se yon lòt pwason. Se tout lòbèy sa k ap fèt pou 24 desanm nan. Pale. Bay plis, bay plis. Yon 24 desanm pa yon rans. Nou se Ayisyen, nou p ap bliye. 24 desanm n ap fete la. So guys, sa se bouyon. Mezanmi, bouyon genlè plen lwil. Bon, bouyon fèt avèk prèske dlo vyann yo. E sa fè nou ka wè l gen lwil anlè l konsa. Sa se mayi, patat, bagay ki pa t ka bouyi anpil, nou retire yo mete la. Waw! Se toutafè nòmal pou reveyon an, guys. Ok? Nou wè? Oh, oh. Oh, oh. Vin enjoy nou ansanm avèk nou nan Sanford, Florida. Vin enjoy, vin enjoy nou, vin pran plezi nou, vin fete 24 desanm nou ansanm.